Mwen salye tout moun, jodi a mwen pote yon gran videyo pou nou. E nou pral konnen kòman n ap kapab e reponn yon moun yon mesaj an videyo sou TikTok. E jodi a se jou pa w li ye, w ap tou konnen kòman w ap kapab fè sa. E si yon moun ekri w yon mesaj sou TikTok, ou pa vle ekri l tou, ou di se yon mesaj an videyo w ap voye ba li, oubyen moun nan te ka mande w tou pou fè l yon repons pa yon mesaj an videyo. Ebyen, e se sa mwen pote pou nou jodi a. Byen rapid, jodi a la, n ap kapab konnen kòman nou pral fè sa. Lè w ap gade videyo a, voye je w anba l, w ap wè yon kote ki make s'abonner. Si w potko abòne, peze l, l ap vin make abòne a, yon ti klòch devan l. Epi peze l, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout. Ebyen, se konsa e nou pati la, nou pral wè kòman n ap kapab fè sa. Ebyen, pou kòmanse, e la m sou ekran telefòn mwen la, e nou prale nan aplikasyon TikTok la, byen rapid, epi n ap wè kòman n ap ka jere e ti pwoblèm sa. Alò, e nou prale nan mesaj dirèkteman. Alò, ou kapab al de kote, swa ou ale nan bwat de resepsyon, oubyen ou ale nan pwofil dirèk, ou ale nan videyo ke ou te fè yo, ou al chèche yon videyo ki gen mesaj e ke ou vle fè repons lan. Oubyen ou al nan bwat mesaj la. Ou ka al chèche kote ou vle. La ou ka antre nan bwat mesaj la, ou wè kote m teke a la, vin tonbe nan bwat mesaj, ou wè kote make nouvo kòmantè, ki make kòmantè yo. Ou ka chèche yon kòmantè ke yon moun fè, ou reponn li kòmantè a. Ou reponn li pa yon mesaj an videyo. Ok. La, m pral montre w tou, e nan pwofil la, ou prale chèche videyo ke ou genyen sou pwofil ou. Ou pral ladan. W ap tcheke videyo ke ou genyen sou pwofil ou. Epi w ap chèche yon kòmantè, w ap chèche yon kòmantè e ke ou vle fè repons lan, epi w ap fè moun nan yon repons an videyo. La mwen menm, m ap chèche yon kòmantè nan yon videyo pou m montre w kòman pou fè sa. Ebyen, m ap chèche videyo a la, yon videyo ki gen anpil kòmantè, ke moun kòmante anpil. M ap chèche yon kòmantè pou m montre w kòman ou menm ou pral jere tèt ou nan sans sa. Ebyen, m ap antre sou videyo sa, e m wè videyo sa li gen anpil kòmantè, men m pral antre nan videyo sa la, m pral chwazi, e m prale nan kòmantè, epi m ap chèche yon kòmantè pou m fè moun nan repons. Menm kote a la, m wè yon kòmantè yon moun te fè, li di bourik pi bon, e pwen ba, epi m ap peze, mete dwèt mwen sou li, mwen kite l, m ap teke dwèt mwen sou li, m kite l, m pa retire l non, m kite l. Mete dwèt mwen sou li, m kite l. Ok, li vin make konsa, reponn avèk yn videyo, reponn avèk yn videyo, kounye a l ap mache. Kounye a, nòmalman, ou wè, e sa, kòmantè moun nan te fèt la, li vin parèt. Nòmalman, ou fin anrejistre videyo a, ou ka plase kòmantè a nenpòt kote ou vle nan videyo a. Men, avan ou anrejistre videyo a, w ap mete kamera w. Si se sou w ap mete kamera w, sa depan de ou menm. Oubyen ou pral kontwole konbyen minit, konbyen segond w ap fè repons lan la. Sa se ou k pral konnen. Apre sa, w ap ka ajoute efè tout kalite bagay, w ap ka ekri, w ap ka fè sa ou vle nan videyo a. Se menm jan ou t ap fè yon videyo pou lage sou pwofil ou. Konprann? Depi l vin rive nan sans sa la, ou fin anrejistre sa w ap di a. La, se prèske menm jan avèk yon videyo ke w ap fè pou lage sou pwofil ou. Ou ka ajoute efè tout bagay, filt, tout bagay nèt ou wè ou konn mete nan yon videyo ke w konn ap fè. Ou ka ajoute tout apre ou fin anrejistre videyo a. Ou ka fè tout, tou lè bagay la. M ap montre nou ankò si w pa t konprann. W ap peze dwèt ou sou mesaj la, ou kite l, ou pa retire l non, ou kite dwèt ou sou mesaj la la, jiskaske li vin moute konsa. Epi, Ou menm, w ap teke kote ki make répondre avec une vidéo. E la w ap teke dwèt ou, epi depi w fin teke dwèt ou, li pral parèt konsa. Tann yon ti moman, w ap wè kijan l vin parèt. Epi li vin parèt konsa. Lè l vin parèt konsa, kounye a la ou fè sa w vle, ou ka fè sa w vle. La, ou ka mete l nan ki valè tan w ap fè l, se 15 segonn, se 60 segonn, se kote ki make 3 minit lan. Ou ka teke dwèt ou, ou voye l nan ki valè e tan ou vle. Ou ka ajoute efè, e valè efè ke w vle, la ou ka ajoute yo e nan videyo a. Epi, imedyatman ou fin anrejistre videyo a, ou fin fè tout sa w gen pou fè, kounye a la ou ka ajoute efè, tout lòt bagay ke ou vle mete nan videyo a. Ou ka chwazi efè w vle. E mwen se montre m ap montre nou, lè w fin fè tout bagay, ou vin voye videyo a ale avan w pibliye l, ou ka peze hashtag, ou tag moun ou vle, e ou tag moun ki w ap fè repons lan. E lè sa, e mwen wè li pi enpòtan, e l ap pi fasil pou videyo a rive sou moun ke w ap fè repons lan. E moun nan tou li toujou sou TikTok, nòmalman ou fin fè l repons lan, mwen kwè videyo sa, repons ou fè l la, li pa ka pa rive sou li, l ap wè repons lan kanmenm. Alò, e mwen espere ke ou konprann e ke ou ka fè l pou kont ou. Ebyen, mwen di nou mèsi anpil, mwen renmen nou anpil, anpil love, ciao, à la prochaine. Pou yon lòt videyo, ciao.